Ya, si se pou sa, m p ap jwenn kritik. M sipòte yon pakèt atis ayisyen. M pa sèlman sipòte atis ayisyen, m sipòte yon pakèt komedyen, yon pakèt jèn k ap fè videyo funny nan peyi a. Ou konprann? Si m ap gade sou YouTube, Facebook, m ka lage super chat, kèk grenn etwal, m fè l. M abone, m like, m pataje, se sa k rele sipò. Se konsa m sipòte moun. M genlè pa gen lajan likid nan pòch mwen pou m ba ou, men se konsa m ka sipòte yo, m sipòte yo. Ou konprann? Sa w di a gen verite ladan, m konprann. Izo fè mizik vyolans, men n ap viv nan yon peyi vyolans. Pa sèlman Izo k fè mizik vyolans, plen lòt trapè nan peyi a, nèg k ap fè drill nan peyi a, se vyolans ki ap preche nan mizik yo. Se vyolans ki ap preche, m p ap sipòte Izo nan yon seri de bagay ke l ap fè. Men si l lage yon mizik, mizik la ka rive sou moun. M pral montre w yon bagay, kòman Ayisyen sipòte moun. Bob Caro lage yon mizik, mizik la nan 5 jou la, mesye. Mizik la nan 5 jou la, nou kapab al verifye. Mizik la nan 61 000 view, 61 300 epik view videyo a gen sou YouTube. Li nan 5 jou. Izo lage yon videyo, videyo a pral gen 4 èdtan. Videyo a nan 500 epik mil moun. Nou wè kòman Ayisyen sipòte moun? Bob Caro k ap travay depi lontan nan mizik, wi. K ap fè anpil bèl travay. Li lage yon videyo, videyo a nan 5 jou. 61 000 view videyo a gen. 61 000 view. Izo lage yon mizik ki poko menm gen 4 èdtan. Li nan 500 000 view, mesye. 500 epik mil view. Ah, mesye. Kòm m wè videyo Izo a pa disponib sou YouTube, m pa konn si se efase li efase l. M pa konnen. Oubyen si se mwen ki pa wè l tou, m pa konnen. E bagay yo grav, bagay yo grav. Ou konprann? Plen anpil lòt atis, anpil lòt komedyen ki mande sipò nan peyi a, vrèman. E lè w pran chanèl Izo a, li nan 100 epik mil moun k ap swiv li. M pa kwè se 100 epik mil zonbi yo ye. Nou konprann? E trè byento, si sa posib, chanèl Izo a gen pou l pran plak YouTube nan vizaj yon pakèt moun. E w ap pran gen plizyè lòt atis ayisyen k ap travay nan mouvman oubyen komedyen ki poko rive nan nivo sa. Jis montre nou kòman Ayisyen sipòte moun nan peyi a. Ou konprann? Izo fè mizik vyolans se vre, men peyi a mande sa. Byen ke vyolans yo, se menm yo menm k ap fè vyolans nan peyi a, kidnape moun, tiye moun nan peyi a. Y ap di m ap preche vyolans, m p ap preche vyolans. Men lè atis la fè yon bagay ki bon, fòk nou kapab preche sa k bon an tou. Konsa tou, menm jan lè l fè yon bagay ki pa bon, nou gen dwa kont li lè l fè yon bagay ki pa bon. Nou konprann? Men Izo montre w, si li pa kenbe zam nan men l, li ka kenbe yon mikwo. Men gen lòt nèg Ayiti ki gen zam nan men yo ki pa montre w apa de zam nan, kisa yo kapab fè. Si Izo di konsa, m ap depoze zam, m depoze zam, m kenbe mizik, m kenbe mizik. E menm si Izo avèk plizyè lòt atis nan peyi a ta depoze zam yo, yo pa nan gang, yo pa nan tiye moun nan peyi a, ap toujou jwenn yon ti jèn k ap moute, k ap vin ranplase nèg sa yo. Paske se dirijan peyi nou yo ki sitire sa. E w ap pran yon pakèt nèg Ayiti, yon pakèt lòt peyi, toutan Ayiti jan l ye la, li nan avantaj nèg sa yo. Li nan avantaj nèg sa yo. Se nèg sa yo ki vle bagay sa yo nan peyi a. Nèg sa yo p ap janm vle peyi a chanje. Toutan gen plis vyolans nan peyi a, nèg sa yo pi alèz. Ni nèg ki Ayiti yo, ni lòt peyi tou. Kèk lòt peyi, wi, gen lòt peyi ki ta renmen Ayiti chanje, men gen lòt peyi tou ki pa ta renmen Ayiti chanje. Tankou w pran mwen menm, yon egzanp. Mwen menm, m se yon moun, m gen konpayi sik. M ap fè sik, m ap vann Ayiti sik. M pa ta renmen Ayiti gen yon konpayi sik. M ta renmen Ayiti toujou rete jan l ye a, pou l pa janm gen konpayi sik, pou l pa ka pwodui sik, pou m ka toujou vann li sik. Yon egzanp m ba w, wi, se menm jan avèk yon pakèt nèg Ayiti. Toutan Ayiti nan mizè, Ayiti gen plis vyolans, li pi bon pou yo. Yon pakèt lòt peyi ankò, toutan Ayiti nan sa Ayiti ye la, li pi bon pou yo. Ayiti ap toujou fè yo vann, Ayiti ap toujou fè yo fè kòb. Nou konprann zanmi m? Mèsi pou kòmantè sa, se bèl kòmantè l ye. Gen yon pakèt lòt atis apa de Izo ki mande sipò. Nou konprann? Men chanèl Izo a nan nenpòt 100 epik mil moun, m pa kwè se 100 epik mil zonbi yo ye. Plizyè lòt atis ayisyen k ap fè bèl, bèl mizik, bèl videyo funny, yo mande sipò tou. Mèsi pou kòmantè a zanmi m.